Lè Manuel a Anaïs t ap fè lanmou, se yon bagay ekstraòdinè wi. Ah, se pa manti non, frè pa m. Nèg ki rele Manuel sa, lè nèg sa ap bay Anaïs lanmou. Humm. Konpè, se yon bagay grav. Lizaj, zantray, lizaj. Oh, zantray. Kòman w ye, gason? An byen. Ou anba kay la? Ok, ok, ok. Ah, m sot wè ti nèg ou an anba a. Misye jwe ti foutbòl li byen wi. Ah wi, misye degaje l wi, misye degaje l. E pa Jean? Non, Jean bon anpil. Jean konn jwe foutbòl. Antouka, m wè sa l ap grandi. Ah bon, kounye a la l sot sote ti kòd li la, l ap jwe ti woslè a timoun yo anba l fin etidye. De wè l t ap jwe Maël kay tann Sizàn nan. Non, se timoun yo, ou konnen kilti peyi nou, fò n kenbe tout bagay. Wi, lè m pase m voye men, m voye men. Non, nou fè l etidye, depi l fin etidye l travay. Nèg nan kanton an pa jwe non, pa lage l non. Ah, e, ban m di nou yon bagay mesye. Ti Jan malad anba. Ti Jan? Wi, Ti Jan pa manti se tout. Sa l genyen? Ah, m pa konnen ki maladi misye genyen, men misye malad. Bon, men fò n al wè misye demen. Yo pa al lopital a Ti Jan? Fò n al wè misye demen se. Wi. Paske misye se yon bon timoun nan zòn nan. Fò n al lopital a misye. Siman vwazen an k ap voye kèk. Ebyen sa n ap li la menm mesye? Ah. Ebyen, Anayiz avè. Ebyen, lè m fin li Anayiz ak Manuel la, n ap fè yon rezime. Ebyen, pandan m pral anba la, gon chalè, ban m yon bagay bò kote nou an. Mete w anba kay la. Ok, jèn gason. Ay! Konnen m son nèg ki renmen li la. Bonswa nèg mwen yo kòman nou ye? Oh! Bèl kreyati peyi m. Kòman w ye bèl nègès? M anfòm wi e nou menm? Mezanmi nou la nou la. Kòman w ye menm? La wi nap fè yon ti lekti la moun yo anfòm wi. Ah wi nap gade la. N pral fè yon rezime. Ebyen ok. Ebyen salye mant Filianne pou nou anba a. Ebyen dakò men m Di l nap rive pou yon ti kafe demen maten. Ebyen ok map Ala fanm yo bèl, Ayiti yo bèl. Ala fanm yo bèl, fanm sila yo. Yo, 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 sa gen la ou t achte l? Gen la, gen la, gen la. Oh, sa gen la. Gen la, ti mesye. Yo, depi maten n ap tann ou n pa wè nou. Yo, pa fanmi menm. Gwoup WhatsApp la yè swa chawa nèt. Oh, bout bagay, m pa dòmi menm. Bagay serye? M pa dòmi menm non. Lage m ladan, lage m ladan. Yo, Di non, ah, mete m la, mete m. Fò Ah, w ap vin bèl la non. Non, non, non. Nou ap fè l konsa. E blòdè m ye mesye. A gen menm. Yo. Jan mwen fini a san fè menm. Non, m pa telefòn, m ap tou planen mwen menm. Ou konnen m pa pou sa mwen. Yo, ah, m sot wè ti fò la anba k ap freestyle la, misye bon anpil. Ti Mak. Ya, misye bon anpil. Ti Mak on bon bagay li ye mwen. Se yon bon track. Oh, lè Ti Mak on kote mwen, Ti Mak kraze la monchè. Ah, chaje, Oh, bagay serye papa. Ah, yo, pa pale de moun konsa, pa pale de moun konsa. Yo, men menm, e wè mwen nan kay la. Yo, wè mwen nan kay la, m pa konn anyen de li. Pa pale de moun konsa. Sòl la vin gran limena. Yo, zanmi m, silvouplè, mesye, ban m yon nouvèl, montre ban m yon nouvèl la pito. Mesye, ti fòkè nou. Ki ti fòkè? Ti fòkè nèg tou ap bwè rès gwòg nou la ban nou pwoblèm. Ti fòkè konn bwè rès gwòg nou la? Wi, misye kouri. Pito yon ti fòkè ke se mwen monchè. Li devan m dèyè. Li devan m dèyè mwen ki mennen m avèk vòlè mwen. Sa fè mal mesye, se zanmi nou kanmenm mesye. Ah, men zanmi sa. Ou a gina le di. Li avan n fin lave l, kounya n vin chache rense l ankò. Ah, nan kòlè nou bon antre lo wout vini. Oh oh. Tanpri mwen wi silvouplè. Kòlè. A pa kleren n ap mache vale. Ah men ke nou bèl, ke nou bèl. Oh, oh, bay. Oh, bay. Oh, bay.